Bonjou, se yon plezi pou nou avè w pou nou kapab prezante yon nouvo videyo. E jodi a nou vin montre w kòman w kapab ajiste yon foto pou kapab aplike l nan yon dokiman. Yon foto ou gen ki merite yon ti koreksyon pa rapò a liminozite, etc. E jodi a nou vin montre w kòman w kapab rezoud sa ansanm avèk Microsoft Word menm. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounya e aktive notifikasyon pou pa rate lòt videyo k ap gen pou vini yo. Si foto w ap bezwen pou kapab ilistre dokiman w lan ta va bezwen yon ti koreksyon, bon, ou pa bezwen enkyete w pou sa paske jan m te gentan di w deja, Microsoft Word ba w zouti ki pou ede w jere ti bagay sa yo. Tankou foto sa w ap gade la, ou pa fin wè sa li egzakteman, li nwa, e nou pral itilize zouti Microsoft Word yo sou fason pou n kapab fè koreksyon nan foto sa pou l kapab itilize nan dokiman an pou l ka parèt pi byen. Men avan tou, n ap fè w konnen ke li pa yon bagay ou jis klike sou li, l aplike. Li an fonksyon de foto w gen devan w lan. Tankou ajisteman w ap fè nan foto sa, li pa fòseman se menm ajisteman ke w pral fè nan foto sa. E li pa fòseman tou ajisteman ke w ap gen pou fè nan foto sa. Li vrèman depann de foto a, lesansyèl se zouti lan, se kòman w kapab itilize l, se sa ki pi enpòtan. Ou kapab itilize de bagay pou w kapab korije foto w la. Premyèman, gen sa ki rele kontras, e dezyèmman, gen sa ki rele liminozite. Se yo menm ki jere koreksyon. Li pa yon bagay jan m di w la, ou jis klike sou li, li fè l parèt tankou se yon bagèt majik, men pito kantite w ap ajoute nan chak la, li depann vrèman de imaj ki devan w lan. Ok, premye fason w ka fè sa, ou fè klik dwa sou foto a, ou fè format de l'image. Nan format de l'image, ou klike. Nan bwat de dyalòg sa k parèt devan w lan, ou gen luminosité et contraste. Luminosité et contraste, si w ap mande w ap ajiste, w ap ogmante liminozite a, gade foto a an menm tan kisa l ap fè. Konsa, l ap vin parèt pi blanch. Men li toujou enpòtan ke konbine lè de an menm tan. Si w monte liminozite a, li enpòtan pou w desann kontras la. Paske si m monte kontras la tou, w ap wè l ap fè l parèt pi lon. Olye ke si m monte liminozite, jan m di w la, li enpòtan ke mwen menm, mwen desann kontras la pou ekilib la fèt. E lè m santi m satisfè ase ansanm ak foto m nan, m jis klike sou fermer pou m ka aplike l. Konsa, e vwala. Fè fermer. La foto m nan ajiste. Ban m anile l avèk kontwòl Z pou m ka montre w lòt fason ankò. La, m sot montre w li ansanm avèk bwat de dyalòg ki rele format de l'image la. M fè klik dwa sou imaj la, m fè format de l'image. E la nan espas sa, m jere l ansanm avèk liminozite a. Lè m fini, la m ap klike sou reyinisyalize sou fason pou m kapab jwenn li menm jan ke l te ye a. Kounye a la nou pral gade kòman nou kapab fè l ansanm avèk onglè kontekstyèl la. M pral klike nan fòma. Lè m ale nan espas sa ki make ajiste. Nan ajiste, m gen yon kote ki make koreksyon. M al sou koreksyon. Lè m rive sou koreksyon, m jwenn yon pakèt fòm ki predefini. Lè m parèt ladan, m jis ap monte. Pa egzanp, si m ap eseye aksantye plis, w ap wè li ogmante. Aksantye a 50%. M ale nan koreksyon ankò, m ogmante ansanm avèk kontras liminozite a. Li m ogmante ankò. E m ap chwazi, m ka chwazi lòt toujou, se yon fason jiskaske m satisfè de imaj mwen an. Men sa ki enpòtan nan sa, jan m te di w la, li vrèman depann de imaj ki devan w lan, de kalite, de sa w bezwen nan imaj la. Pa egzanp sa, si m twouve ke sa pi pwòch de sa m ap chèche a, sa m ka fè, m ka fin aplike l la nan koreksyon, m chwazi l, ok, konsa. La, li gen ladan l yon liminozite de plis 40 e li yon kontras mwens 40. Donk, li ekilibre. Men m ka chwazi ale nan opsyon de koreksyon k ap voye menm kote ankò. La, kòm li gentan mennen m, men ogmante liminozite a pou mwen a 40%, li redwi kontras la a 40%, m ap ogmante, m ap fè yon ti ogmante liminozite a toujou. E toutan m ap ogmante liminozite a, imaj mwen ap chanje. Oubyen m ka itilize manèt la, m drage. La m gon foto k parèt pi byen pou m ka itilize. E yon fwa m fini, m jis klike sou fermer. La, jan m te di w la, avèk Microsoft Word, ou gen aksè pou kapab itilize gwoup ajiste a, se yon fason pou kapab fè modifikasyon nan imaj ou an, pou kapab ajiste kontras la e liminozite a, se yon fason pou fè l parèt pi byen nan dokiman lan. Mèsi paske w te branche, mèsi paske w ap pataje videyo sa avèk yon zanmi w, pa bliye ba l yon like, epi sonje abòne a chanèl la si w poko fè sa pou w ka jwenn lòt videyo k ap vini yo. Bye bye.